Staff Renovasyon ap fè kado yon les fwontal ki vo plis ke 500 dola a moun ki fè plis acha a. Depi jodi a, kouri al kòmande les k ap fè w plezi a. Pa bliye, pou w ka youn nan benefisyan yo, w ap antre sou Google, w ap make airchaniere.com oubyen w ap jwenn lyen an nan deskripsyon an pou w ka kòmanse plase kòmand pa w la. Feyton sa a sponsorize pa Air Chaniere. Se nouvo sponsò sa a k ap akonpanye w pou tèt ou ka pi bèl, pi klere. Staff la gen pou l prezante nou ganyan an nan dizyèm epizòd la. Ou konn, pwoblèm yo anpil nan men nou. Janm wèw byen gwo a la Josny. Ou pa sanble a moun ki gen pwoblèm nan. Ebyen se konsa wi Sofoni. Gen yon jan w konpòte w, ou te mèt gen pwoblèm. Grann pap konnen non si tout fwa w pa esplike l. M dakò avèw papa. Di m non Sofoni kòman tout bagay ye nan men w? Ou konnen Josny, m la, m ap kadanse yon pa yon pa. Di m non Sofoni kot Vòlmi? A pa chak nou vin la m pa janm wè l. M pa ka di w anyen de Vòlmi non Josny, paske m te nan mache se kounya m fèk apèn ap antre la. Ebyen vwazin, m pap twò rete nan, paske se kot mesye Pyè m pral la. Antouka, wa salye Vòlmi pou mwen. Mezanmi vwazin, kote w pare avèk plimay moun sa yo ou bay rete sou katye a? Di m non vwazin, sa yo fè w? Josny, Mesye sa a ki rele Pyè a, se yon malfektè misye ye tande. Sa w di m la a Sofoni, ou kwè sa w di a se verite? Se mwen k pou di w. Ebyen m wè mesye Pyè avèk yon zonbi ap pase sou katye a nan mitan lannwit tande. Sa w di m la a Sofoni, sa vle di Pyè s on malfektè l ye? Se sa misye ye menm Josny. Ebyen, si se konsa, kòm yo poko fin peye m, m ap remèt yo ti kòb yo te ban m nan pou yo ka soti nan kay la. Mezanmi Josny, ou pa ka kouri di w ap remèt moun yo kòb la. Si w fè sa se kounye a li p ap bon, paske y ap sispèk se mwen menm ki di w sa k pase a. Mezanmi vwazen m sezi sa k pase a. Antouka se pa fòt mwen. M pa t janm panse si moun yo te move la ou nan nivo sa. Anplis, jan Pierre te pale avè m, li pa t ban m aparans malfektè. Ebyen, se konsa wi frè m nan. Lè w wè yo pran pòz yo pa ka kraze yon foumi an. Epi kou lannwit, nenpòt 17 kokoye sèch te mèt tonbe anba pye yo y ap kraze m fè labouyi. Mezanmi, ou fè m sezi m Sofoni. Kounye a, jan m pral fè di madanm mwen bagay sa a? Pou jan madanm mwen t ap pale avè m anvan m te vin la, m pa konn kisa m pral di madanm mwen non. Ebyen José, se pa fòt ou non. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Kòm m gentan konnen kiyès vwazen an ye, m ap veye kò m avè l. Ebyen vwazin, m pa rete non. M ap reziye m m ale pou m ka konn kisa m dwe fè nan ka sa a. Ebyen vwazin, ou pa bezwen pase bò kote Pyè a non, yon fason pou l pa sispèk kèk bagay, paske depi l konnen ou te vin la a, l ap panse se mwen menm ki esplike w sa k pase a. Ebyen pa gen pwoblèm non vwa, m p ap kite lwen m. Ebyen pa gen pwoblèm vwa. Apa José vin lakay Sofoni, menm lakay mwen l pa antre. Ebyen si l aji konsa, gendwa se Sofoni oubyen Vòlmi ki di l kèk bagay mal de mwen. Wè, si José gen malè aji konsa, m gentan konprann sa k ap jwe a. M gentan konprann jwèt la. Konnen se pitit vwazin nan k ap peye sa. Paske fòk m frape pitit li a kanmenm. Mezanmi, gade pwoblèm, gade pwoblèm. Men bagay madanm mwen t ap pale a, kounye a si l konn Pyè konn leve mò, l ap di l te pale m. Epitou, jan m te wè mesye Pyè byen saj lè l t ap lwe kay la nan men m nan, m pa t panse l te yon nonm konsa. M pa t janm panse l te yon malfektè non. Dlo koze w wè la a, se dlo k pot anpil mikwòb. Antouka, m ap veye kò m avè l. Mezanmi wo, jiska mentnan m pa janm ka konprann sa Bèbèt te bezwen fè non. Paske Bèbèt fè m al sou yon pak avè l, li di m moun ap pote bagay pou li, li fè m chita m pa wè pyès moun. Sanble Bèbèt genlè fò wi. Antouka, kite m al kote l la pou m ka konnen sa k te pase lè m te fin ale a. Clément, m pa ka konprann ou menm non. Esplike m sa k ap pase w konsa. Kòman sa papa? Kòman w fè pa konprann mwen an? M konnen se sa w t ap di wi Clément. Se mwen menm ki fè l, paske depi lè w t ap mache fè makak ou yo, si m te mete w deyò, jounen jodi a w t ap wè longè zòrèy bourik la. Ebyen papa, kisa w vle m fè? Si m pa sonje anyen, kisa w vle m fè? Di m non. Kisa w vle m fè papa? Ban m di w byen Clément, tankou ou menm, w ap gen plen objektif mouri nan do w la nan vye kay mwen an, ou p ap chèche yon lin pou w fè vi w menm. Apa, m pa wè kisa pou m fè ankò nan. Paske tout moun m pran, yo pran m yo fè de kou avè m, apre sa yo kite m. Fè m wè sa, m oblije poze m papa, se sa wi pou m fè. Gade figi Clément mesye. Clément sanble avèk moun ki gen djòk sou li. Paske chak moun ki pran l, yo annik fè de kou avè l epi al fè wout yo. Ebyen papa, sa m oblije fè? M oblije poze m. Kounye a se laj k ap antre sou mwen. Sa m te konn fè lòt tan yo m pa ka retounen ap fè yo ankò. Paske m gen demwazèl kounye a e m gen bagay m pa ka fè ankò. Se laj k ap antre. Fò m poze m papa. Souple Clément, Wè si w te pran tèt ou avèk manman pitit ou a, jounen jodi a ou te ka bèl timoun. E mwen menm tou m t ap santi m fyè de ou. Ebyen papa se pa fòt mwen non. Dayè lè m te avè l la se ou menm ki t ap fòse m pou m te ba l vag. Paske w te di pitit ou pa k antre nan fanmi pòv sa. Kounye a gade men papa pitit mwen lòt bò dlo, alèkile m pa t ap Ayiti ankò. Ebyen, se ou menm ki te fè chwa w. Se vre m t ap pale, men w pa t konnen pou w te louvri bouch ou pou w te di w se avè l w ap rete. Ou pa t ka di m sa? Ebyen papa, di m non, kisa w vle m fè? A chak fwa w ap plede di m bagay sa a, m santi se tèt mwen m ta tire. Paske ou nwi m twòp, ou koz lavi m nwi papa. Ou menm lè w t ap plede fè pil vye grimas ou yo, m te konn pale w wi. Chak kote m pase avè w, ou plede mache afwonte kay tout jenn gason. Gade kounya, ou pa gen devan, ou pa gen dèyè. Gason pa ba w regle anyen pou yo. Pa pwoblèm m ap pale avè w konsa Clément. Se pa jwe pou w jwe non, paske se pou byen w m ap pale. Dayè se laj k ap antre sou mwen, pa twò lontan la m pral mouri. Ou menm fò w degaje w pou w fè afè. Ah papa, ou pa ka di w pral mouri. Ou gentan devan toujou paske se jenn gason w ye. Pa di sa tande Clément, se pa konsa m te ye. Gade kounya tout cheve nan tèt mwen fin blanch. Fò w degaje w pou w fè afè. Se sa sèlman m te ka di w Clément. Ou ret la anndan kay la, w ap manje. Fè m dò byen gwo. Kounya ou pa vle aranje w pou w kite kay la. Sa k pi rèd la, manje anpil pase w pa genyen non Clément. Sèlman Clément. M pa ka fin pase tout mizè sa a avè w epi ou vin fè pitit met sou kont mwen pou m ap ba l manje epi pou m ap peye lekòl ankò tande. Sèlman, bay nè yo twa tap pou w degaje w pou w jwenn yon moun ki pou leve w atè a. Ebyen papa, di m non, kisa w vle m fè? A chak fwa w ap plede di m bagay sa a, m santi se tèt mwen m ta tire. Paske ou nwi m twòp, ou koz lavi m nwi papa. Clément, sa w di a enpòtan se vre, mwen konnen m dwe w, men fò w degaje w pou w fè yon efò a tèt ou tou mache. Ki jan de efò ou ta renmen pou m fè a tèt mwen la papa? Franchman m pa wè kisa m te ka fè ankò non papa, paske tout sa m fè tounen kont mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non Clément. Kòm m toujou tande y ap di mèt do pa grate do, ebyen mwen menm m pral degaje m pou m retire djòg sa a ki sou kou a, pou m ka foure yon nèg anba kòlèt ou. Sèlman papa, piga w al foure m anba mari moun non, paske m te toujou di m pa pral antre kò m anba mari moun, yon fason pou m pa pèdi lavi m. Clément, m pa bezwen konnen anyen nan sa w ap di m nan. Sa n vini an n ap wè l, paske nan nivo w ye la a, m pa ka kite nèg fich la mouri nan do mwen menm. Sèlman papa, se mwen sèlman ou gen kòm pitit. Piga w al chèche yon nonm ki pral koz lanmò m nan, paske m konnen tout myèl sansib pou siwo yo. Ebyen Clément, rete tann pou wè non. Fò m degaje m pou m lage yon ti grenn nan men w. Fò m degaje m pou m ba w yon ti diri san pay. paske m kòmanse razè la. Fò w jwenn yon nonm ki ka ede w. Ebyen, degaje w Baha, sèlman, a kondisyon, tout bagay mal ki rive se ap sou kont ou. Pa gen pwoblèm Klema, ou mèt fè m konfyans, ou konnen se pa peche m ye, tout bagay mal ki rive se sou kont mwen. Ebyen pa gen pwoblèm papa, m ap tann repons ou. Dakò Klemat. Gloria! Sa ou genyen James? M achte kredi? Vin pale w Gloria. Sa ou gen pou di m ki fè w ap rele m lan James? Si se pou di, m gen anpil bagay pou m di w Gloria. Ebyen men mwen wi pale cho non. Gloria, di m non, kisa m gen avè w ki fè a plizyè repriz w ap plede pase sou mwen, ou fè kòmsi m se yon moun ou pa rekonèt la? Di m non, kisa m gen avè w? James, ou genlè fou. Kounye a ou pa wont ou fè zye w chèch, w ap mande m kisa m gen avè w? Wi, fò m mande w kisa m gen avè w, paske m wè ou rete ou elmi avè m. E sa k pi rèd la, menm lakay la ou pa janm al ankò. Ebyen James, ou pran m pou kèk egare? Ou menm avèk tout papa w te fè konminezon pou n te touye m. Kounye a nan fanmi malfektè sa a ou ta renmen pou m rete? Ala bagay t ap fasil papa! Ah monchè Gloria, ou te ka rele m pou w pale avè m pou m te ka esplike w sa k pase a, ou sèlman rete ou moute vit sou mwen. Bon, jan m te wè ou menm avèk tout papa w te lage dèyè m nan, si m pa pran limit mwen avè n, jounen jodi a m te ka menm kote a ti sè w la. An palan de sa vre, menm pwòp pitit li Max touye. M pa bezwen di w pou mwen menm ki pa menm reprezante anyen pou nou, se fyèl mwen nou t ap met atè. Gloria, sa w te tande ki te pase a, se yon aksidan l te ye. Menm mwen menm m pa ka fin konprann jan ti sè m nan te fè pran lanmò sa. Apre pou w wè wi James, ala mwen vrèman prese la. Kite m ale pou m ka al regle afè m, tanpri souple. Gloria, se lòm nou ye, ou konnen nou ka fè ti erè. Tanpri, ou mèt padone m wi paske m pa santi m ka viv san ou. Ala de bagay papa, kounya ou gentan pa ka viv san mwen la James. Depi kilè? Tanpri wi, ou bezwen mete m devan pou pote m ale? Si w wè m pa t gentan pran lanmò a, se pa kounya pou m ta vin pran l. Gloria, ou konnen m renmen w anpil. Tanpri, ou mèt padone m. E m pwomèt ou sa p ap rekòmanse ankò. Tanpri wi James. Ranje kò w ban m pase tande. M p ap pran piten pou pyès moun ankò. Paske se nan pran piten pou ou ki fè papa w te manke touye m nan. Waw! Kisa m dwe fè ankò? Men kounye a, Gloria ap fè sipèsta sou mwen. Wè tout bagay sa yo se papa m ki koz yo. Jozye, di m non, sa w ap regle konsa ki fè w pa ka ret chita lakay ou a? A, cheri, sa w gen w ap plede balye konsa? E ou pa gen mouda chita lakay ou. Leswa, ou pa gen mouda chita. Ebyen, di m non, Jozye, kisa w ap mache regle konsa menm nan lari a? Mwen kwè m te pale avè w sou sa deja. M te di w depi w pa wè m, konnen se kote JQL la m ye, m ap jwe yon ti domino. Fòk ou pa bay tèt ou pwoblèm. Jozye, tanpri souple wi, dayè jan de bagay sa yo m pa kwè yo nan men w non. Fò w tande lè m pale avè w. Fòk ou manyen ret chita lakay ou. Cheri ou mèt poze w. Se pa kòb kay la ou bezwen pou m al dèyè pou ou ki fè w ap plede pale anpil konsa. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere tout bagay pou ou. Jozye, sèlman pran tèt ou tande Jozye. Pran tèt ou sèlman. Wè jan papa w te mouri, Sèlman veye kò w pou w pa pran menm lanmou avèk papa w. Ah baby, ou mèt poze w. M di w m ap jere tout bagay, fòk ou poze w. Chak m pale w, ou la se yon sèl bagay w ap plede di m. Sèlman, nan pa vle ret chita lakay ou a Jozye. Nan mache konsa, si l bon pou ou wa wè l tande, paske m konnen ou ka kwè pye avèk zo grann ou nan lavi a. Ah Rosie, mwen di w ret trankil, m ap jere tout bagay pou ou. W ap wè nan semèn nan la, m ap poze m lakay la plat plat, ou p ap nan pale anpil menm. Ok Jozye, sèlman veye pou lè je w ap klè a pou l pa two ta pou ou. Ou pa bezwen pè pou mwen non Rosie. Se nan gran lakou m soti, dayè pa gen anyen ki ka fè m pè. M ta swete sa. Evelyn. Wi granpa. Vin pale w Evelyn. Men mwen wi granpa. Ou konn sa k pase Evelyn? Pandan w te di w piga w janm pale avèk pitit vwazin nan, kounye a m pran desizyon pou w degaje w pou w pale avè l pou mwen. Ooh granpa, sa w ap di konsa? Jan w te fè m wont devan pitit vwazin nan, kounye a ou panse l ap aksepte pale avè m ankò? Ebyen tande sa m di w la. Degaje w kou mèt Janjak pou w retounen pale avèk pitit vwazin nan, se sa m di w. Ebyen granpa, pou ki rezon ou vle pou m retounen pale avè l la menm? Evelyn, ban m di w byen, gen yon bagay m gen pou m fè, fòk ou menm avèk pitit vwazin nan alèz, yon fason pou n ka jwenn posibilite pou n fè sa m ap fè a. Granpa, sèl sa m ka di w, piga w al fè pitit moun yo mal tande, pa bliye se timoun li ye, e w gen timoun tou. Fò w reflechi, gen de bagay fòk ou pa antre ladan yo. M pa konprann w Evelyn. M pa konprann sa w ap di m nan la. Se pa timoun ou ye. Alò w ap poze m yon bann kesyon. Sèlman, veye kò w avè m tande Evelyn. Fè sa m di w la. Ou mèt fè m konfyans papa, m p ap di pyès moun anyen. Sèlman m ap fè sa w mande m fè a. Sa k ap pase w konsa, James? Apa m wè w antre la depi talè a, ou pa pale a pyès moun. Di m non, kisa w genyen? Kè m pa kontan la a menm, m santi lespri m boulvèse. Ah, monchè James, ou la, pale avè m. Esplike m kisa w genyen. A chak fwa m panse avèk sè m nan ki mouri a, sa fè lespri m boulvèse anpil. M santi se tèt mwen m ta tire. James, men tire bagay tire sa a nan tèt ou tande papa. M pa konprann ou. Lanmò pa dous non frè m. Se vre lanmò pa dous, men m santi bagay sa vle kontrarye m papa. James, ou konn sa k pase? Mete lespri w alèz tande papa. Se gason w ye. Fè kòmsi pa t gen anyen k te pase menm. Ah papa, m pa santi m gen ase kouraj, paske a chak fwa m ta vle bliye sa k pase yo, lè m pran lari gen de seri de moun lè yo wè m, y ap plede gade m mal. Epi y ap plede di m yon bann vye bagay. M santi m wont wi papa. James, ou pa bezwen wont monchè. Bon sa k pase a se yon aksidan l ye. Se pa fòt nou, ou konn sa trè byen. Tout bagay sa yo k rive a, se ou menm ki koz yo wi papa. Pou jan m konnen m te plen zanmi, akoz bagay sa a ki pase a, fè majorite zanmi yo vin pè m wi. Y ap plede di se malfèktè m ye. Papa, se ou menm ki koz tout bagay sa yo wi. Franchman, m santi m ta tire tèt mwen. Non, non, James, fòk m mete w alèz avèk papa w. Di m non, sa k ap pase w konsa? Pa gen anyen pou m ta fè la pou m santi m alèz. M santi m ta pati kite peyi sa a pou m ale byen lwen. Paske m pa santi m alèz bò isit la. James, pito w al fè yon ti reflechi tande. Paske m santi ou pa gen bon sans ou sou ou menm la. Papa, fòk ou konprann mwen wi papa. Fòk ou konprann mwen. Yep, m konprann. E sa k fè m di w pou ale repoze w la. Di m non, ou pa t wè nèg yo deyò a? M wè nèg yo kanpe deyò a papa. Ebyen pa gen pwoblèm. Clara! Clara! Kiyès k ap rele m nan? Evelyne wi Clara. Manman m pa vle m soti deyò a non Evelyne. Yon bagay m t ap di w wi Clara, ou mèt soti vini m pale w. Men mwen Evelyne. Kote w ye konsa Clara? Apa depi lè granpapa m te vin kouri dèyè w la, m pa janm wè w? Woy, m la wi Evelyne. Ou konnen, manman m pa vle m pran lari e sa k fè nou pa wè wi. Kisa Clara? A di m bagay ki te pase a ou te esplike manman w li nan. Li pa ban m anyen nan. Sèlman, li di m piga m soti deyò a ankò. Ebyen, fò w fè m wè w wi pou n ka pale Clara, paske depi lè m pa t janm wè w la m te chagren. Pwoblèm nan? Ebyen, ou pa t fèt marasa, fòk ou reziye w. Sèl sa m konnen, fò m pale avèk manman m sou sa, pou l ban m otorizasyon pou m ka soti nan lari a. Clara, se ou sèlman m genyen kòm zanmi sou katye a. M pa santi m alèz pou m fè tout tan sa a m pa janm wè w. Fò w fè yon fason pou mwen, Clara. Ebyen, Evelyne, fòk ou tann. M ap eseye pale sou sa avèk manman m anvan. Si l pa gen pwoblèm pou m soti deyò a, w ap wè m, men si l pa dakò, ou gen dwa pa wè m deyò a menm. Oke Clara, pa gen pwoblèm. Antouka, kite m ale pou manman m pa vin wè m ap pale avè w la, pou l pa fache. Se vre wi sa w di a Evelyne. Si manman m ta vin wè w ap pale avè m la a, li ka fache avè m wi. Bèbèt, pou ki rezon w te fè m sa w fè a? Di m non, kisa m te fè w menm Gloria? Bon, Bèbèt, ou pran w al chita sou yon pak avè m, ou di yon moun ap vin kote w, m rete m pa janm wè moun nan. Di m non, pou ki rezon w te fè m al chita sou pak la pou granmesi a? Epi wi Gloria, m te gen yon moun ki t ap pot yon bagay ban m tout bon wi. Di m non Bèbèt, kot bagay la ou t al chèche a? Gloria, m pa p ret tann li ankò non. Paske depi lè w te fin ale a, m te tou deplase tou. Paske w konnen Mia pa vle m ret nan lari pou kò m. Ah, oke. M konprann sa w di a. Men kòm ou te deja ap tann moun nan, pito w te tou ret tann pou l te ka ba w bagay la. Gloria, m pa te ka ret chita sou pak la pou kò m, paske m pa t ap santi m alèz menm. E sa k fè m te oblije ale. Lè w disponib ankò, w a al dèyè bagay la avè m sa w panse? Ebyen, pa gen pwoblèm non Bèbèt. Di m non kot Mia? Lè sa mèt Mia kouche wi Gloria, li pa ko leve non. Sa w di m la Bèbèt? Fanm lan poko kite Mia? Li poko kite l non Gloria. Ban m al kote l. Mia, apa w pa leve pitit? M pa leve non Gloria, paske m wè fyèv sa a soti pou l fini avè m. Ebyen, fò w leve pou w al benyen pou w ka reprann ou Mia, ou pa ka ret kouche nèt ale. M ap fè sa wi Gloria, paske m wè fyèv la kòmanse fè yon ti bese sou mwen. Ok. Bondye konn tout bagay Mia. Ann kite koze pran katye. Devine kiyès m te sot rankontre la? M pa wè kiyès m te ka di la non Gloria, ou jwenn yon bon nonm sou wout la manman, di m non. Ah Mia, ou tonbe nan raje nèt. Di m non Gloria, ou fè kè m kase wi pitit. Ou konnen pandan m ap vin la, m rankontre avèk James nan wout la. Li rele m. Lè m al jwenn li, kareman li mande m pou m retounen avè l. Sa w di m la, Gloria? James pa santi l wont pou l di w bagay sa a? Ou menm Mia, m sezi bagay sa a wi. James gen odas menm jan avèk papa l. Li fè je li chèch pou l mande m retounen wi. Gloria, pa nan pale avè l ankò tande, paske nan pale avè l konsa, li ka kidnape w tande. Fò w veye sa, paske gen dwa se kèk misyon papa l voye l vin ranpli. Oh, ok Mia, m gentan konprann kou a, m ap fè sa w di m nan. Antouka, depi w ap plede di w konsa, pote plent pou li nan komisarya, yon fason pou l ka koze l. E vre wi Mia, ou ban m yon bèl ide. Depi l pa vle m poze l se sa m ap fè. Byen Gloria, se sa pou w fè, paske si w gen yon bagay mal rive w, pou lapolis ka gentan konnen kiyès pou yo mare. Pa gen pwoblèm non Mia, m ale. Dakò Gloria. Mesye, bagay yo pa fasil la a menm. Sa k pase Zero? Di m non, ki pwoblèm ou gen? Gen yon polisye ki sot rele m la. Li fè m konnen nèg Kenya yo antre anndan peyi a wi papa. Kisa w di m la a Zero? Sòlda Kenya yo kòmanse antre? Ebyen, nèg yo genlè vin sou goumen tout bon. Monchè, depi w wè nèg yo antre anndan peyi a, se pwoblèm y ap vin bay. Paske se pou yo konbat bandi yo, yo fè yo antre anndan peyi a. Sa n di m la mesye, nou fè m sezi wi. Sòlda Kenya yo antre la a? Ebyen, fòk nou met patwon an okouran de sa, paske nou pap ka sòti envalib non. Ou fè yon bèl analiz wi Delta. Ah mesye, patwon an ap gentan konn tout bagay. Li gen dwa poko di nou sa, men li gen polisye ki zanmi l, m panse yo ka gentan rele l pou yo fè l konn sa. Ebyen mesye, fòk nou pa bliye se nou menm k ap nan lari a. Fòk nou pa sòti envalib, paske bagay yo p ap fasil menm kounya. Afè nèg ap sòti ak gwo pòl zam nan men yo a, ap gen bagay sa non mesye, se nou menm ki pou veye kò nou. Delta, bèl analiz. Men se goumen l ye mesye. Nou pa ka pè kò nou. E jan l pase l pase e nou pa dwe fè lach dan dan dan. Tèt chaje mesye. Antouka fò n veye kò nou paske bagay yo p ap fasil menm. Se vre mesye, menm si nou pa pè, men fò n fè pridans. Mesye, men patwon an ap vini wi, ann kanpe dosye sa. Sa k pase konsa mesye? Apa nou vin la, nou pa di m anyen de misyon m te voye nou al ranpli a? Monchè patwon, lè nou rive sou ti pak la, nou pa t wè pyès moun non. Okontrè, menm Bèbèt nou pa t jwenn. Bon, kisa Bèbèt fè m konsa? Bon, Bèbèt te di m li sou pak la, l ap tann nou, epi l fè nou deplase pou granmesi? Patwon, Bèbèt sa a bay pwoblèm anpil wi. Se tèt li pou n fè pou tout bagay fini. Bon Zero, ou pa bezwen twò prese monchè. Ebyen patwon, kisa pou n fè? Nou pa bezwen tire Bèbèt kounya. Sèlman, kèlkeswa kote nou rankontre avè l, bat li byen bat. Ebyen, pa gen pwoblèm non patwon, n ap ba l sèvis pou ou. Ebyen oke mesye. Kiyès ki sòti pou l kraze pòt la konsa? Oh oh! Kiyès sa m fout di? Se mwen menm wi Mesye Pierre. Eskize m, m pa t konnen si se te ou menm non ki te nan pòt la. Se mwen menm nan ki t ap frape a. Di m non José, ki pwoblèm? Oh, Mesye Pierre, ou genlè bliye si mwen menm avè w te gen randevou pou jodi a. Oh, se vre, m raple m tout bagay. Men sèlman, ou pase dèyè kòb la vre, malerezman m pa gen kòb la disponib jodi a. Ki bagay w ap di konsa Mesye Pierre? Ou genlè bliye si w te gen randevou avè m? Wi, m sonje m te gen randevou avè w, men m pa gen kòb la nan men m jodi a. Kisa w vle m fè? Di m non, kisa w vle m fè? Antouka, lè w gen randevou avèk yon moun fòk ou respekte sa, paske se sèl espwa w m gen la. Gèl kòb m ap pot ale la, se espwa ti kòb la m konnen w t ap ban m jodi a. Antouka Josué, fòk ou tande sa m di a. M pa wè kisa m te ka fè pou ou la. Dayè, m pa gen kòb la disponib, se sa m di w. Ebyen Pierre, m sorry pou ou. Si w pa gen kòb la pou w ban m jodi a, m ap oblije lwe kay la avèk yon lòt moun, paske m pa ka nan pale anpil avè w. Josué, se ou menm ki vle fè pale anpil, paske m gentan di w ke m pa gen kòb la disponib nan men m la. Tankou jan w ap egzije m pou m ba w kòb kay la, èske w vle pou m al nan vòlè pou m pot kòb la pou ou? Di m non. Ah! Se sa w di, Pierre? Ou wè si w kite m deplase la ou pa ban m kòb kay la, ti kòb ou te ban m nan, demen maten bonè bonè, m ap pase pote l pou ou. Ok, daprè jan w pale a, sanble ou tou mete m deyò, paske m poko gen kòb kay la pou m ba w non. Gen pa gen pwoblèm, ou mèt tou sanble ti pakèt rad ou yo met nan yon kwen, paske m ap pote kòb ou ba w demen maten bonè bonè. Pa gen pwoblèm non mesye Josué, m ap tann ou. M ap di w yon bagay, bon te konnen w pa t gen kòb pou w lwe kay epi w te vin lwe kay sa pou w fè m pale anpil, ebyen, byen jwenn byen kontre tou. Anvan w fè sa w gen pou w fè a, m ap gentan mete w deyò byen rapid. Oh! M pa konprann kote w soti avèk pawòl sa a ou vin di m nan non. Sèlman Josué, fè respè w avè m tande, paske mwen menm ou wè la a se yon gason kanson m ye wi, m pa janm pote pantalon m pou bèl twèl. Ebyen Pierre, kòm ou di w pa pote pantalon pou bèl twèl, mwen menm m ap fè w konnen m sot nan lakou demanbre, sa vle di ti madigra pa ka fè m pè tande. Ok, se byen sa. Antouka, kòm ou di w ap pot kòb mwen ban m demen pou m soti kite kay ou a, pito w pote l ban m yon fason pou m pa nan pale anpil avè w. Pa gen pwoblèm nan, demen bèl bonè m ap pot ti kòb ou a ba w papa. Ou pa bezwen enkyete w. E w ap byen jwenn mwen tou. Ala de traka papa. Ou wè ki jan de imilyasyon m ap pran poutèt yon pye kay? Ala bagay lèd se lè yon moun pa gen kote pou l rete. Bon, jan Jozye monte l sou mwen an, li gentan fè m santi l konn yon bagay de mwen wi. Kounye a, si l mete m deyò nan kay la, m p ap jwenn kote pou m al rete. Kòm li di l ap pot kòb la ban m demen bonè bonè, enbyen, si se li k Bondye a, l a leve, sof si l gen gason nan gason l. L a leve, sèl sa m ka di, nan katye mayi a n a kontwole bougon an. Mezanmi Josué, kote w sot la a lè sa a? A, Sofoni, m sot kase met nan bòl vwazen an la. Kisa w di m la Josué? Di m non, kòman bagay la te fini menm? Sofoni, kareman Pyè te ban m randevou jodi a pou l ban m rès kòb kay la. Lè m rive kote l la, li di m li pa gen kòb non. Sa se derespektan monchè. Bon l te ba w randevou a, bon si l pa t gen kòb la, li te dwe rele w pou l di w konsa ou pa t bezwen vin kote l ankò. Ou wè sa tou Sofoni? Lè m mande Pyè kòb la, sa l ban m kòm repons? Li di m si m voye l al vòlè pou l ka ban m kòb la. Anhan! Se sa l di w Jozye? Ebyen, si misye te ka bat ou met sou kay la, li genlè t ap tòke tèt ou wi jan m wè a. M regrèt sa pou li Sofoni. Anvan l bat mwen an, m ap gentan remèt li ti kòb li te ban m nan pou l soti kite kay la, paske zòn sa a pa konn gen malfektè ladan l. Tèt chaje wi Jozye. Antouka, kòm li kòmanse ta, degaje w pou al lakay ou non. Pa gen pwoblèm non Sofoni, demen bonè bonè m ap pote ti rès kòb li a ba li. Pa gen pwoblèm Jozye. Oh, kiyès ki fè rèl pete sa nan boul figi m nan? Ala de frekan mesye! Rosie! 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 Rosie? Sa w genyen, Josue? Bon, ou menm Rosie, apa ou pa gen respè pou m? Kalite rèl pente sa ou fè nan boul figi m nan? Gad on bagay! M panse se yon bagay serye ou t ap di m nan ki fè w fè m sote nan dòmi a, Josue. Ah, sa m di w la pa bagay serye, Rosie? Non, Josue, li pa bagay serye. Ou leve m nan dòmi an pou granmesi. Ou menm depi w sot bwè kleren ou pa konn sou ki pye pou w kanpe. Ou fè tout makak. Si se sa w di, pa gen pwoblèm, ann bay vag sou bagay sa a tande. Ret kouche tande Josue, dòmi tou nan je m la. Ok, m pran sa a toujou. Kounye a se Sofoni m rete pou m fè l peye bouch li.